Hello guys, kòman nou ye? Jodi an la, mwen ap fè yon video spesyal pou ou menm menm ki konn sou Instagram, ki gen dwa wè yon video oubyen yon foto sou Instagram, ou pa konn kijan pou ta pran foto sa oubyen video sa e ou bezwen l. Ebyen, li senp, li senp, gen plizyè fason ou ka pran l. Ou ka jis record avèk screen recorder. Ebyen, m ap jis ba nou yon ti pwogram ki ap rann tach la pi fasil pou ou. Ok, ou pral sou Play Store, w ap download pwogram sa ki se, w ap tape l nan ba de rechèch la, w ap tape l, w ap chache l, se Downloader for Instagram. Ok, men pwogram nan. Mwen menm m pap download li, koz mwen gentan gen l deja, m ap jis ouvri l. Ok, m ap jis ouvri pwogram sa. Ok, pwogram nan ouvri. Sa son dènye foto mwen te download sou Instagram. Ok, lè w fin download pwogram nan, li enstale sou telefòn nan, kisa w ap fè kounya? Pa fè tèt cho zanmi m, rete la, w ap wè tout bagay nèt e se si w ap an mezi apati de ou fin gad videyo sa, w ap an mezi pou pran tout sa w vle sou Instagram. Kit li te videyo, kit li te foto, depi w wè l ou renmen l, w ap pran l alèz, ou p ap bezwen itilize. Dèfwa screen recorder a pa tèlman pwofesyonèl paske ou wè tout bagay, ou wè lè, ou wè tout bagay sou telefòn nan, e li vin manke. But, e men avèk pwogram sa, zanmi m, sa w bezwen se li w ap pran. Dakò, e n ap chache yon videyo, ok, sa se la bèl Vanessa Désiré, sa se atis lakay mwen, bon mwen se li m pral pran, Vanessa Désiré. Ok, n ap gade nan tèt foto a oubyen videyo lè w ap gade w ap wè sou la men dwat nan tèt anlè a, w ap wè 3 pwen. W ap klike sou 3 pwen sa a. W ap klike sou 3 pwen an. W ap wè link, w ap wè share, w ap wè report. W ap klike sou link lan. Link lan, lè w klike sou link lan, sa vle di ou kopye link lan. Dakò? Klike sou link lan pou m kopye l. Ou wè l make link kopye. Kounye a la, w ap sot sou Instagram. Ap sot sou Instagram nan, nou pral ouvè pwogram nou an. Downloader for Instagram nan, n ap ouvè l. Imedyatman ou ouvè l, link la ap kopye otomatikman. Ok? Link ou sot kopye sou Instagram nan. Sorry, e sa se pib yo ye. W ap jis klike anlè a. Ok, wè, link la ap kopye otomatikman pou kont li. Ale di sa w pa menm fè li depi w rive sou pwogram. Se gade yon ti pwogram mesye. Ok, e men ni. Men foto an, sa w ap fè kounya. W ap jis save imaj. Ok, epi w ap klike sou download. Pa gen jwèt la. Men foto la. Men ni nan galeri telefòn nan. Ok? Sa vle di, nenpòt sa w vle an, nenpòt sa w vle download lan, w ap jwenn li. Dakò? E mwen remèsye nou, e pa bliye, si nou renmen videyo an, pataje l, like li, e ou menm ki fèk vin sou chanèl la, pa bliye abòne.